Se vre yo fèmen anba pon an, men nou toujou genyen Ayisyen k ap sot lòt bò yo vini. Sitou fanm e gason, moun ki gen pitit yo. Fedner, anfòm ou la? Nou la. Ok man. Lè Ayisyen ap pran swen lòt Ayisyen, men kijan sa fèt. De nèg ki vin volontye k ap jwe avèk de nèg Chili. Kounye a ou rive Etazini, ou Houston, kibò ou pral la kounye a? Monchè aktyèlman la si Dye ve m prale demen si Dye ve mwen prale New Jersey. Montre moun yo non, lajan yo ban mwen yo m achte tikè pou ou avèk fanmi w. Montre moun yo mwen tanpri. Bon pou mwen m pa di se lajan ba yo yo non paske mwen lè m wè se nan pòch ou wap rale kòb ou wap achte tikè mwen ou konprann sa m di w la malgre sa sèke si pou di ou pat ka achte l la ou menm etire kòb la pou ta menm ban mwen pou m wè si m ta jwenn yon moun la pou m ta ba li Johnson. Finalman, donk, m deja konnen sa w ap fè yo pa gen pri e pèsonn p ap ka peye w paske sitou si sa k ap rablabla yo se son de moun, sa k ap rablabla yo se son de moun ou ka gade diran milye dane, m panse ke pa oblije fè yo ka. Men Bondye, Bondye kòmanse avè w e l rive nan yon nivo avè w, ou mèt kwè m li gen pou l rive pi lwen avè w. Brother, m ap mande w yon grenn bagay pou w reyisi. E sa sèlman m ap mande w menn. M bezwen, m ta renmen w reyisi e m ta renmen w gen yon atitid de gratitid. Ou genyen l deja. So, se de bagay sa yo m ap mande w menn. Fò m kite w ale paske yo vle pou w ale la. Bon, chwa reyisi a, chwa reyisi a, se rèv mwen ye, e m panse avèk ou menm, m ap kontinye gade w, m pa ka pa reyisi li menm. Bye bye, bye. Flanbo! Sa k ap fèt? Ou anfòm menn? Ah, Napoléon nou anfòm wi menn, but anvan m poze m lòt kesyon fò m di sa, tout moun Chili ki konnen m, sa k renmen m, sa k rayi m, jodi a m la, m Houston, but m sanse di m lakay Napoléon. E sa m pral jwenn la, m p ap vann li twòp non, ou menm, swadizan ki nenpòt kote w ye a, k abitye jwenn èd nan men Napoléon, jodi a mwen menm Napoléon pran m. M di yon pawòl ki fò la, sa k te vle pou m tonbe a pye yo tankou pousyè y ap pile, Lè yo gad byen nan syèl la, y ap wè se flanbo k ap file avèk Napoléon. N ap voye Orlando la kounye a. Orlando, gòl, dirèk. 3 biyè Napoléon ap fè la pou flanbo. Se yon koze nou. Yeah. So, alò, m gen yon bann moun ki kontribiye lajan jodi a pou, sou Zelle, sou Cash App, pou m ka voye moun tankou yo achte tikè pou nou. So, kijan wout la te ye, Flanbo? Monchè, wout la se yon wout, an sanse di, se yon lanfè, man. Se yon lanfè. E pou m fè biyografi m, m ap di kote m soti Chili an. M se yon nèg ki te biznisman tou, fò m di sa Napoléon. M se yon biznisman, m te fè, m te nan bagay ajans de vwayaj. Ok. E m te nan ajans de vwayaj, m te gen ajans. E m se yon viktim Chili. Se selon fason m viktim nan ki sanse rann mwen kite Chili. Ok. Pa rapò avèk sipò m, tankou sa w ap fè pou Ayisyen an. E m ap di sa jodi an la. Ou gen dwa ap fè sa, epi demen ou jwenn yon Ayisyen ki chwazi boykote w. Non, men lafwa dènyè a Chili, m wè yon bann nèg nan mache Lovali Edòl ki deside pa achte nan men m wi, nan paske m se Johnson wi. E pa sèl sa, m te wè gen yon nèg dènyèman la ki t ap eseye gade si l ka blo w. E jiskaske w t al nan yon jijman avè l tou sa. Patnè Kanada? Patnè Kanada. Non, pa okipe ti bag konsa. Sa, m gentan konprann sa. Ou gen dwa ap fè sa, epi jan w sot di a, anpil moun Badjedòl, tout moun Badjedòl ki la, anpil moun konnen m. Depi yo wè m, y ap gentan wè e Flanbo, e tout machann bòlèt Badjedòl yo, anpil love, so m toujou renmen nou. E tout sa k t ap sipòte m toujou aprè aksidan m nan, anpil love. Jan m di w lan menn, se moun ki t ap fè moun vwayaje, on grenn moun sèlman ki te vin kote m yo, m fè 9 biyè pou li. Moun sa te arive rele m, li di m li p ap fè biyè ankò, aprè sa moun sa te moute sou rezo sosyo, moun nan sal mwen, li peye yon lòt nèg fè 3 fo paj pou sal mwen. Men m pa t janm dekouraje, m te fight, m pran wout la, m rive, m te rive anba pon an Texas. On bagay katastwòf di jamè vi. Mwen menm moun mwen ye a m pa t janm panse m te ka nan eta sa. Pousyè, m ap fè ti tant bagay, bagay mizerab nèt. Men, gon bagay ki rele Bondye, depi w kwè nan tèt ou, w kwè nan Bondye, anyen pa gen anyen ki pa ka fèt. Yè m antre nan prizon, ann di a, ann di aprè, m antre nan prizon a 2 zè di maten, m lage, ann sanse di, a 7 è aprè midi. E m pa menm fè 24 èdtan nan prizon menm. Epi m rive la, lè m rive la m wè lakay Napoléon m ye. Ou te wè m nan bis la? Wi, a, ou menm yo p ap kontan. M vin resevwa w. A, pa pale, yo p ap kontan. Ou wè ou menm yo pa konnen non sa l genyen an. Ou te konnen Napoléon byen, ki sa l te fè Napoléon Bonaparte? Ebyen sa a se reyenkanasyon an. A! Brother, kite m di w. Ou wè jan w te reyisi Chili a? Ou ka reyisi 20 fwa plis isit. Men fò w fokis. Ok? Ou wè lezè, lezè, ou ka pwente sou tablo avè l. Men tou ou ka koupe fè avèk li. Se nivo de fokis li. So m swete ke w fokis, m swete ke w reyisi isit brother. Dayè pa gen lòt wout ou ka al fè ankò la. Wè ok, si w tounen, si w di w pral tounen an Ayiti san papye, moun ap griyen dan sou ou. Ok bon pandan wap di sa la yow m kite lèm poko lèm an sanse di nou 15 ki kite chili nan 15 lan lèm pran nouvèl yo depòte 10. Waw. 10 nan nou. Nèg yo Ayiti bon kote lèm fin rive bò dlo a ou konnen m gen pitit m gen madanm Lè m vin rive bò dlo a, m pa ka rete anndan anba pon an Texas. Nèg yo pa bay moun yo manje vre anndan. Nèg yo pa bay moun yo manje. Lè nèg yo pa bay moun yo manje, se dlo a m ap janbe pou m al dèyè manje pou madanm mwen a pitit mwen menm. Ok, se dlo a pou m ap janbe. Epi dlo a fò, dlo a gon kouran ladan l. Men mwen menm m konn dlo. Okontrè, gen anpil moun se mwen k ap ba yo sipò nan dlo a. M ka wè w ka wè obstak kote nèg la t ap voye lanse kòd dèyè Ayisyen an. Tout epòk sa, e Ayisyen sa se yon Ayisyen, ou wè nèg la ap lanse kòd dèyè l la, ki gentan sot pran yon pakèt peripesi nan men imigrasyon meksiken. Ap kouri dèyè l nan lari. Yo, se yon pakèt bagay diferan. Lè m fin reyisi la, ou wè pandan m vini la, m poko antre, m poko al fèmen. Rimè m gentan kouri, tout moun di m depòte. Rimè m, sa vle di rimè m kouri Chili, Ayiti, tout kote. Ok guys, m ale. Yeah.